Listen, yeah, listen, listen well. TNB higher level, Konki. This is business. Patron Pair representing. Sun Online Business. Online investment, you know. It's best, fast and secure. TNB higher level. Higher level. Petron Pay, join Petron Pay, join Petron Pay. Never stop building. Petron Pay, join Petron Pay. Never stop. M salye nou tout, tout moun nan ekip Petron Pay la, Team Adrien, m salye nou. E mwen di nou yon gran bonswa. Aprè midi a, mwen deside fè videyo a pou nou. Donk m te fè l, li te siprime, nou pa konn pou ki rezon. Donk nou deside fè l kounye a pou ou. Donk nou pral monte sou yon kont la pou nou kapab kòmanse. Nou te gentan konekte. Ok, nou gen kont sa la. Donk nou pral, premye sa ke nou pral fè, nou pral mete wallet Petron Pay la sou li. Kisa ke n ap fè? Nou pral nan adrès la. M te montre nou kijan pou nou kapab konfigire wallet nou deja nan MetaMask. Nou konnen deja se pwogram sa ke n ap enstale sou telefòn nou, men ni. Konprann? MetaMask Wallet. Donk se li menm ke n ap enstale. Answit, n ap antre ladan ni pou nou kapab pran adrès la pou n al mete. Sa m ap pale pou moun ki gentan konfigire l. Ok? Mwen p ap kòmanse nan konfigirasyon an. Kounye a la, ou prale nan Petron. Ok? Antre nan Petron. W ap tann li afiche. Kap pran wallet ou pou kapab al kole. Paske Petron Pay se avèk bagay, se avèk sa ke li peye w kounye a la. W ap klike sou receive. Epi ou klike sou copy. Ok, ou kopye adrès la pou soti ladan rapid. Epi w al nan kont lan. Lè w rive la, w ap klike sou My Account nan kwen anlè a la. Ok. Apre sa, w ap pran l, w ap depoze l anndan ti parantèz sa, anndan rektang sa, ki di antre your ETH wallet la. Ou fin mete l la, alèz, epi w klike sou save. Konprann? Gen anpil moun ki ap di yo pa jwenn sesi, yo pa jwenn sela, yo fè retrè, yo pa jwenn, tandiske yo pa menm met wallet Petron an, epi y ap di yo fè retrè, yo pa jwenn. Donk, m pa vle ke bagay sa rive nou. Donk, se sa k fè m montre nou kijan pou nou kapab avanse avèk li. Bon, la nou wè, your wallet Bitcoin. Donk, jagon an toujou rete. Ok, jagon an toujou rete. Donk, wallet Bitcoin nan, men se pa Bitcoin ki gen ankò. Petron Pay. Li peye w an Petron, token li an li fèk fè a. Epi, lè yon moun ap antre, se an Bitcoin pou antre. Ok? Donk, se konsa ke l fonksyone kounye a. Nou pral nan meni an. M pral retire l nan mòd òdinatè. Paske m wè li twò piti. Ok? Nou pral nan meni an pou nou kapab gade. La, nou wè Security Token. Nou pral nan Security Token nan. Sa e token Petron Pay la, men logo li, li gen ti sinon Petron, men tout non l se Petron Pay Security Token. Ok? Se yon jeton li ye, li pa yon kriptomonè. Jeton an gen diferans e kriptomonè a. Se yon monè nimerik jeton an ye tou. Men diferans lan se ke li itilize yon lòt rezo pou l kapab fè tranzaksyon. Petron an, se ETH li itilize pou l fè tranzaksyon. Lè n ap gade, se sou rezo ETH la ke l fonksyone. Gade pou n wè. Gade rasin kontra a pou n wè. Etherscan.io. Ok? E MetaMask, se pou ETH menm MetaMask ye. Wallet MetaMask sa, se yon wallet ki pou ETH menm. E sa k fè lè w antre sou li, w ap wè se sèl ETH ki sou li. Ok? Donk, se konsa. Se konsa, sa yo se esplikasyon ke yo bay. M ta swete ke nou tradui yo. Konprann? Petron Pay esplike poukisa ke l vini avèk, poukisa l vini avèk Petron an, ki pwoblèm li te konfwonte, ki pwoblèm li pa t konfwonte. M swete ke nou kapab li sa yo, paske videyo ap twò long si m al nan li yo pou nou. M swete ke nou tout nou konn li, nou konprann fransè e nou kapab li yo pou nou kapab konprann kisa Petron Pay fè. Ok? Kounye a la, kisa ke nou pral, nou bezwen nan menm? Donk, se, nou pral gade finansye, nou pral gade retrè a, kijan retrè a ye. Bon, nou al la. Ok, ou wè moun sa poko fè retrè ditou. Donk, si l di make a new withdraw, ou pral gade, y ap di w pou pi piti se, pou pi piti se 25 dola l ka retire. Donk, li gen 36 dola, li te kapab mete 36 dola la, epi li klike sou make a withdraw. Donk, m pral fè li. Epi, m klike sou make withdraw. Ok. Men yo di al konfime l nan email la. Donk, kont lan pa pou mwen. Donk, y ap pran 3.6 dola ladan l. Wè metòd pèyman an se Petron. Men wallet k ap resevwa l la, wallet Petron. Li poko gen hash tranzaksyon paske l poko menm konfime. Èske nou la? Li poko menm konfime, donk mwen m ap cancel li paske mwen p ap fè retrè a vrèman. Se yon demonstrasyon ke m t ap montre. Demonstrasyon ke m t ap fè, byen antandi. Kounye a la, lè nou fin resevwa Petron nou, kijan pou nou chanje l? Nou pral nan chanjman an, ban m soti nan kont sa. Epi nou pral nan MetaMask nou. MetaMask. Ok. Li mande m kòd la ankò, MetaMask. Ok, MetaMask. Mwen menm mwen gen Petron sou sa. M gen 0.15 084 Petron. Kijan pou m kapab chanje Petron sa yo? M ka chanje, ou ka chanje l an USDT, ou ka chanje l an, kòman sa rele, an ETH. TH Petron. Ok, nou pral la. Nou pral la pou nou kapab. M di n la e 3 ti ba. Nou pral nan 3 ti ba. Lè nou rive nan 3 ti ba, nou pral nan browser. Paske se Uniswap yo ban nou pou nou kapab chanje li. E Uniswap la tou twouve l anndan. Ou pral nan Decentralized Exchange. Klike sou Decentralized Exchange, epi ou desann pou pran Uniswap. Ou klike sou Uniswap. Klike sou Uniswap. M ap montre nou sa, men lide anlè yo konseye pou n pa chanje token nou yo. Paske toutan n ap chanje yo, ou wè Petron an te a 5000, li vin desann a 2000, pafwa li a 1000 konbyen, eksetera. Donk, yo konseye nou pou n pa chanje yo. Donk, si n bezwen lajan rapid, M pa konnen, men yo konseye nou pou n pa chanje yo. Amwen ke nou ta gen yon bezwen ijan, nou te ka chanje yo pou n kapab jere may nou. Ok? Donk, kisa ke n ap fè? N ap met Petron anlè a la. N ap klike sou ETH la. Pase Petron an tou la. Men ni. M klike sou Petron an. Ok? Donk, m ap mete 1 la. Pou n kapab wè konbyen yon petron vo. Ou wè konbyen yon petron vo kounye a? 2589 dola pwen 59. Nou wè? Donk, m ap retire 1 an ladan ni. M ap mete sa ke m genyen an. Ok? Mwen, petron m nan vo 390 dola pwen 614. Ou wè, sa m gen la, men sa l vo. Ok? Donk, epi, w ap di select token. Token w ap mete la, si an USDT ou klike USDT. Epi, men, la li di w no liquidity. Donk, men konbyen USDT l ap bay. L ap bay 458 USDT. Èske nou wè? Donk, si w ap konvèti l an USDT, l ap ba w 458. Kounye a la, w ap annik klike sou swap. Epi sa w tande a, l ap swap an USDT. Mwen menm kòm m p ap chanje petwon m nan, m ap kite l la. Donk, se sa k fè mwen pa swap li. Depi w annik klike sou swap, li gen frè l ap fè w peye. Èske w konprann? Li gen frè l ap fè w peye, epi w ap annik peye frè a, epi that's it. Ok? Donk, nou jis soti ladan l pou fè l an ETH, se toujou menm bagay la. Konprann? Ou klike. Si m pa t genyen, m te kapab fè esèy la, wi. Konprann? Wè, l ap ba w 1.3 ETH ki vo 458 dola. Èske w konprann? Se 1.3 ETH li ye, ki vo 4.458 dola. Donk, nou jis rete la. Donk, se konsa ke chanjman an fèt. Men lè w ap fè chanjman, il fo ke w kapab genyen, ki jan bagay sa rele? Ok, lè w ap fè chanjman, il fo ke w genyen ETH. Paske se ETH yo pran kòm frè. Fò w gen omwen yon 50 dola ETH la pou kapab chanje Petron an ETH. Ou te mèt ap voye Petron an bay yon moun, fò w gen ETH kòm frè gaz, kòm frè tranzaksyon. Ok? Se konsa ke l fèt. Ok, donk se un peu ça. Se un peu ça. Nou, donk paj la te bagay. Donk nou retounen nan wallet nou. Donk se sa. Nou pa fè kenn chanjman. Ok. Nou soti, kounye a la nou wè ki jan ke pou nou kapab fè chanjman nan bagay, nan platfòm nan. Ok, nou wè ki jan nou kapab fè chanjman. Donk, frè yo yon ti jan egzòbitan. Donk, nou ap oblije reziye nou, paske depi n ap chanje, nou konnen ke n ap peye frè. Gen nenpòt 3 tip de frè ke n ap peye. Ok, gen 3 tip de frè ke n ap peye. N ap peye frè pou n kapab konfime Petron an, ki kapab yon 5 dola konbyen. Ok, an ETH. N ap peye frè pou n kapab swap li. E si ke nou al mete l nan sa ki low a, y ap pran frè a, epi yo p ap swap li pou ou. Nan sa ke yo mete l la, frè rezo yo mete a, se li menm pou peye, pa al nan chanje l ni al desann li. Eksperyans ke m fè. Se sa k fè w wè m peye nenpòt prèske 60 dola nan kesyon chèche pou m peye pi piti frè, eksetera. Donk, platfòm nan pa nan rans avè nou. Il fo ke nou kapab aranje nou pou nou kapab jere Petron Pay kounye a la. Ok? Donk, konsèy mwen pou nou, se ke si n pa gon bagay ijan, pa al dèyè al chanje Petron an, paske nou p ap ka chanje Petron an san ETH, sa se premye bagay la. Fò n kapab gen ETH pou n ka chanje Petron an an ETH oubyen an USDT, paske fò w gen yon frè gaz pou peye. Donk, se konsa ke bagay yo ye nan Petron Pay kounye a la. Yon moun ki gen yon baril 25 a yon baril 50, ou pa menm bezwen pèdi tan al fè retrè. Tankou moun sa la ki gen 36 dola, swa 40 li, si l fè retrè, li dwe kite l la pou l kapab refè retrè ankò mete sou li. Paske sa lè w al chanje l, m p ap ba w manti, li p ap ba w anyen. Ou gen dwa peye menm kòb sa ou wè l ye la pou w kapab chanje l. Konprann? Men se an ETH ke l ap ye. W ap peye ETH la pou w kapab chanje Petron an ETH oubyen USDT. Donk frè yo pa bagay. Lè fini ankò, yon lòt bagay m ap di nou, sou depi w fè retrè nan Petron Pay, retrè a vini, se kòmsi m te ka di w kòb la koupe an de. Ok? Kòmsi m te ka di w kòb la koupe an de. Kòmsi m te ka di w Petron Pay peye an Petron, kòmsi li peye w a yon to ki swa 5000 dola oubyen 4000 konbyen, epi lè l ba ou l, li ba ou la, lè l vin jwenn ou, e kòmsi m te ka di w li desann, lè l vin jwenn ou, e kòmsi m te ka di w li desann a 2000 konbyen. Èske w konprann? Paske m fè yon retrè 628 dola, lè m gade m wè se 300 a yon tike ki vin jwenn mwen. M fè yon retrè 1262 dola, lè m gade m wè se 450, 459 ki vin rete pou mwen. Konprann? Donk, se pou vous dire, mes chers amis, ke bagay yo pa jan ke nou te panse yo a. M pa pral nan ba moun manti pou m di w men tèl bagay, men tèl bagay, jan bagay yo ye, tandiske bagay yo pa fin nòmal. Donk, Petron Pay li di se travay l ap travay sou token nan, bagay yo poko stab. Donk, n ap tann, n ap obsève. Pou le moman kounye a, m pa di moun al antre nan Petron Pay, ni al enskri. Ou gen kont ou la, m pa di w kouri al retire kòb tou. Konprann? Ou gen kont ou la, ou gen dwa retire kòb, ou gen dwa pa retire kòb. Men, moun ki gen ti barèl 25 a 50 yo, m konseye nou upgrade, paske si n al nan fè retrè 25 dola, 50 dola, m p ap ban nou manti. Se kòmsi m te ka di w yon kòb nou pral voye jete, paske li pral ret la, nou p ap ka echanje l, frè yo twò wo, eksetera, eksetera, eksetera. Donk, se te sa yo m kwè m te gen pou m di nou. Konprann? Se sa m kwè m te gen pou m di nou. Donk, lòske ou fin retire kòb nan Petron Pay, ou p ap ka rantre yon moun avèk kòb sa. Donk, si w al antre moun ak kòb sa, kòb sa pral fè yon pakèt pakou. Donk, lè l fè yon pakèt pakou, fò l ta anpil. Lè frè kòmanse ap manje, manje, manje ladan l, pou ta jwenn ti gabday la pou kapab antre moun nan nan Petron Pay. Donk, konpayi a, li pa yon move konpayi, se yon bon konpayi ke li ye. Li jis gen chanjman sa ke l ap fè, se sèl konpayi ki ale ki tounen. M p ap ban nou manti. Se de konpayi a depi l wè l fè fayit, li jis al fè wout li. Men li menm li, e sa k pozitif la mwen menm mwen pran, m pa pran sa k negatif la. Men li menm li rive nan wout, li di a, li pa ka kite moun yo konsa. Pandan ke li vini an, menm si kòb mwen yo m pa jwenn yo, men omwen, m jwenn yon ti bagay. Konprann? Si l t ale nèt, sa m t ap jwenn? Anpil moun ki fè retrè yo, si l t ale nèt, sa yo t ap jwenn? Pa t ap jwenn anyen. Sa vle di, konpayi a la, m pa renmen lè moun ap pale konpayi a mal. Ou te vini, ou te vini ou pa t ladan l lontan, pa gen pwoblèm, that's it. Men jiskaprezan l pa ale. Se jis adapte w avèk sistèm nan pou kapab mete wallet ou jan pou mete l, epi jere sa ke w gen pou jere, upgrade baril ou. Lè li rive, m konseye nou pou pi piti fè retrè 100 dola. Toutan 100 dola a poko rive, rete avèk baril ou, upgrade li pou kapab grandi plis nan sistèm nan. Èske w konprann? Donk se konsa ke l ye. M swete nou pòte nou byen. Se te zanmi nou Enjenyè Adrien. M swete ke videyo sa a kapab pote yon bagay anplis pou nou, pou nou kapab adapte nou avèk nouvo jeton an, nouvo pwojè sa a ke Petron Pay mete sou pye. Jiskaprezan nou poko konnen èske li pral retire mwayen pèyman Bitcoin nan lè moun ap antre, yo ka antre a Petron nòmalman. Donk se sa ki pral ki t ap soulaje nou pi byen. Donk tout moun se sa y ap tann. Men Petron Pay fè nou konprann tou akoz de mizanplas token sa, pa il fo ke nou kapab li. Li di akoz de mizanplas token nan, token de sekirite a, m pral montre nou. Non, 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 non. Se nan withdraw, nan retrè pou m ale. Akoz de mizanplas la, gen bagay ke nou menm nou pa ka wè, retrè yo, se 36 è ke y ap pran. Sa vle di yon jou edmi. Ok? Donk lè nou bagay nou, nou te mèt wè li make processing, nou te mèt wè li make bagay, se tèt frèt, paske Petron Pay pa bay retrè rapid, e li pa bay retrè chak 15 jou ankò. Donk, se nan 36 è lè w fè retrè, w ap ka jwenn li. Chak 15 jou a gentan antre, enfòmasyon sa antre, paske Petron Pay se lòske li ta pral peye w pa Bitcoin nan, se lè la bay. Kounye a l vire bagay yo, li peye w an Petron. Donk, se chak 36 è ke w ap jwenn li. Sa ka rive 2 jou pase tou, ou poko jwenn li, men tèt frèt. Paske se yon sistèm k ap mete an plas, li poko fin mete an plas. Donk, tout moun tèt frèt, aji avèk entèlijans, pa al nan kouri dèyè konpayi a, pou si n ta jwenn yon moun antre, si nou menm nou gentan ap pale l mal, paske gen anpil moun ki di l ale, anpil moun ki di l ale, tandiske m te fè yon retrè, men se jodi a m jwenn ti. Donk, m te fè yon ti retrè, m te fè yon ti retrè, men se jodi a m jwenn retrè mwen. Donk, li vin jwenn mwen. Menm si l pa vin jwenn ou vit, li vin jwenn ou kanmenm. Pou sela, nou sipoze toujou kenbe konpayi nou, paske nou anndan ni, kòb nou anndan l, e li peye. Bon, menm si l pa peye jan pou l ta peye, li koupe kòb ou an de, oubyen l ba ou l, li voye retrè a nan to, apre sa, lè l vin jwenn ou, li desann. Donk, li peye kanmenm. E sa k pozitif la pou n retni. Ok? N ap pran 6 kreyòl jan li ye a. nou pa ka fè anyen, nou jis bezwen adapte nou, epi pou n kapab avanse. M swete nou pòte nou byen. M swete ke videyo sa te pote pou nou. Ok? Donk, n ap avanse. Men senpleman, m pa konseye nou al fè enskripsyon, men nou kapab upgrade, grandi kòb nou anndan konpayi a. Ok? Donk, si nou yon moun anvi antre tou, nou kapab antre avè l, senpleman, n ap prè pou n kapab akonpanye moun nan, nan kesyon chanje a, lè l fè retrè, nan kesyon tou MetaMask la pou l kapab konfigire wallet li tou sa. Ap ka bare. Gen moun k ap di yo pirate MetaMask. MetaMask gen 3 nivo de sekirite. M ap sot la pou m kapab di nou dènye sa pou m ale. MetaMask gen 3 nivo de sekirite. Genyen premye nivo a ki se Premye nivo a ki se, wè la, yo di m mete figi m oubyen anprent mwen, eksetera. Ki se, jan m te kapab di, se modpas la. Sa se premye nivo de sekirite a. Dezyèm nivo de sekirite a, se yon bagay ke yo rele private key, kle prive ki anndan MetaMask la. E twazyèm nivo de sekirite a se 12 mo. Donk bagay sa yo sipoze kopye yo. M pa ka al pran pa m nan pou m kapab kopye. Se sèl bagay m pap janm ka demontre w la a nan videyo sa. E si w ta pral kopye l tou aplikasyon an pa t ap janm pran l paske w t ap wè ekran an tou nwa. Paske se sekirite wallet la, se lajan ki an je. Sa vle di depi moun nan konn 12 mo w, li konn kle prive w, li konn modpas ou, moun sa ka pran kont sa alèz kon blèz. Li pran kont sa, li enpòte li, epi li pran tout lajan w li voye sou wallet li, epi sa w tande a, ale. Donk pa fè moun konfyans avèk kont ou, menm madanm ou pa dwe fè konfyans avè l, paske madanm ou an, nan lejète l, li ka pran 12 mo li lage atè, epi lòt moun jwenn li, yo bagay. Ok? Si l ta pran l pou tèt li. Nòmal, paske e pou li w ap travay. Men, m p ap ba w manti, bagay sa e pa bagay moun kapab lage atè ditou. Se 12 mo, private key avèk modpas. Ok? Se bagay sa yo pou kenbe, menm si w ta pèdi telefòn, menm si w ta pèdi sesi, w ap ka rekipere tout lajan w paske w ap ka enstale MetaMask sa sou nenpòt lòt telefòn pou kapab avanse. Donk, se te yon plezi. Pòte nou byen, pase yon bon wikenn, ke Bondye beni nou, n ap retwouve pou yon lòt videyo. Donk, a la pwochèn, se te zanmi nou, Enjenyè Adrien.